Yo menn, ou pa tande yon bagay deyò a frè, si w poko pare pou lanmou. Wi menn, m tande yon koze deyò a konsa vre wi frè. Ou menm ou poko pare, mwen menm m gentan pare wi. Non papa, e timoun m ye frè m, m poko ka pare pou lanmou papa. Oh oh, mwen menm m gentan pare pou lanmou frè m. M pa konn bagay granmoun timoun w ap di la, ou konn sa w ap wè demen? Lè w ap tann pou lè ou vin pi gran pou al marye a, pou w ap pare pou lanmou an, ou konn sa w ap wè l? Mwen m pare depi kounye a frè m, m gentan pare la. M gen youn anba la, kote m pral la, m gentan pare pou li la, m pral fè gran so a wi. Sa k pase menm gwosè chalè sa ou mete gwo vye rad sa sou ou? Pare m gentan pare konsa wi frè. Ou pa wè gwosè rad ki sou mwen, wè gwosè moumou sa, e pare m gentan pare pou lanmou an konsa. M ap pare, m ap fè yon gran so jodi a, w ap konnen tout. E tande w a tande. Mwen menm frè m, m poko ka pare frè m. Ti pye m twò piti, m poko ka fè gran so a. Kite gwo moumou sa tou, lè w al fè gran so a, e ou k tonbe avè l non. Monchè, m ale tande menn, m al fè gran so a, pase m wè rans w ap ranse nan tèt mwen la, e pa anyen k serye w ap di. M ale tande papa, m al fè gran so a frè. Yo menn, sa w gen la mò dezole konsa menn, ou gon pwoblèm menn? Monchè, m pa byen menm. M pa alèz menm, m gen gwo pwoblèm la monchè. Sa k genyen menm, esplike m menn. Ou ret la w ap pale ou pa di m sa w genyen, esplike m sa w genyen. Ti Papi wi menn. Ti Papi al fè gran so a avèk lanmou, lanmou kase kou misye. Kounya la, e antèman an k pral fèt la menn. Sa w di m la, misye al fè gran so a, talè l te fèk avè m la wi. Misye di l pral fè gran so a avèk lanmou, m wè misye yon gwo moumou sou li. Sa vle di, woy, m poko ka pale. Sa vle di lanmou kase kou misye, men tenten.